Sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Landy Vibe. Sa k ap fèt, tout fanatik mwen yo. Jodi a la, guys, nou gen randevou imigrasyon. Nou nan machin, nou prale la, guys. M di bon, pran ti videyo pou nou, pou m kapab pale nou ke kòman sa ye, kòman m ye. Nou konnen ke m fèk rantre nan peyi an, guys. Nou konnen ke gen bagay fòk nou regle, konprann, nou pa ka chita. Akoz tou mwen menm, mwen ansent, m pa ka fè twò gwo mouvman, bagay sa yo. M pa kwè si m te konnen ke mwen ansent, m pral gen yon bebe. Ouf, yon moun m pa konnen. Nou kapab kòmante pou n di m kisa nou panse ke m ap fè. Èske se fi oubyen gason m ap fè, ok? M ap gentan montre nou vant lan, ok guys? Sa e nan randevou nou prale la, guys. Nou konnen deja, bagay yo pa t osi fasil pou nou. Tout sa w ap kòmanse fè, tout sa ou fèk ap fè, fòk ou pa dekouraje. Fòk ou gen yon bon vizyon, fòk ou fokis ladan l, fòk ou te gen yon bon detèminasyon pou te kapab fè l, ok guys? Sa vle di ke nou nan peyi tonton sa, menm jan moun yo rele l la. Jodi an se randevou nou genyen, nou prale guys, ok? M ap fè yon ti vlog pou nou ankò lè mwen, non, m ap fè, talè m ap stop videyo an, n ap fè yon ti pale aprè. Depi m penyen chou, sa ke cheve yo ap vini. M pral just met yon koulè ladan yo la. Epi tcha. Kounye a n ap tounen guys, n ap tounen, tout bagay pase byen, Todo fue bien, tout bagay pase trè trè byen guys. N ap retounen kounye a la, nou pral lakay. M gen dòmi tou, m pa konn si nou ka wè sa. Nou pa wè m fè chou guys, m fè chou. M penyen chou guys, m penyen chou. M pa konn si nou wè byen, m penyen chou. M ap vini m pa t la. M pa t la guys, m ap vini. M ap vini m pa t la. Mwen avèk pitit fi mwen, Laïka, nou konnen l deja, nou konn wè l deja tou, ok? Laïka. L ap bwè yon drink, guys. Fè eseye sa nou pou yo ka wè figi w. Di yo hi. Hola. Hola. Li pa janm dezabitye avèk hola l la. Bon, menm mwen menm tou, m pa ko. Gen kèk ti mo m te konnen, wi, an anglè, men m pa tèlman kenbe, paske gen anpil Meksiken nou kwaze, epi tou pifò makèt yo tou. Nou ale yo, sa nou ale yo, e pou Meksiken yo ye. Tankou moun yo pale Spanish. E sa koz tou mwen pa tèlman fokis sou anglè a, men pa kont, fòk nou fè l. Fò nou fè l, paske nou pa ka ret konsa nan Spanish. Hola, hola, ¿cómo estás? Sesi, sela. Fò nou mè di, hello, how are you? Sesi, sela. Ay! Fò nou kòmanse pale anglè a, ok? Paske nou pa Chili ankò. Ok, guys. Pa bliye m di nou m ap montre nou vant lan, ok? Aprè, m ap kontinye videyo a pou nou. Sa k ap fèt, guys? Sa k ap fèt? M retounen ankò jodi a. Ki, yè m t ap fè yon vlog, vlog lan pa t fini paske m te fatige epi tou m te gen dòmi. Nou konnen deja lè yon moun ansent kòman sa ye. Jodi a la, premye randevou lopital mwen. Nou konnen akoz bebe a, m gen anpil tan m pa t wè lopital. Jodi a e premye randevou lopital. Ok, guys, m nan wout la, m prale. E m pote, nenpòt sa k gen, m ap fè nou konnen. Nenpòt sa k gen, m ap fè nou konnen. Men m poko ap di nou ki timoun m ap fè, m ap kite nou pou n chwazi. Pou di m èske se fi oubyen gason m ap fè. Ok, guys. Moun ki jwenn li an, l ap pran yon prim. Si se fi oubyen gason m ap fè, ok? E apre sa, m ap kontinye vlog la pou nou pandan mwen sot lopital la, ok? Paske m pa konnen sa ki te m filme nan lopital la. Nou konnen. Nou konnen m fèk vini bagay sa yo, gen bagay m poko vle fè, ok? E sa m te bezwen di nou. Yè te mèkredi, jodi a jedi. Vlog la fini jodi a, m kwè. Guys, chak tan m mete maskarilla a, m wè l parèt nwa. Kou m retire l, e poutan m wè l klè nan kamera a. Men, sa k fè sa? Christy, m pa ka konn si m konn sa k ap fèt la, ou m avèk kamera a, m pa konn. Sa k fè sa? Ou pa wè li nwa kounya? E mwen, m pa konn kondi. Oh, fò w kondi isit, wi. Depi w vin isi, ou oblije kondi, wi. M ap pè. Misye pa pral gen tan tout tan pou l ap mennen w shopping, bagay, petèt al nan dèyè timoun nan. Pa gen pè. E pè m ap pè a, wi. Pa gen anyen ki pè, se pou sa w pè. Sa w pè. Kouzin m di konsa li menm li gen bagay lan, wi. Li gen pèmi. Wi, li pè kondi. Wi. On lè, oh, on lè pou mwen. On lè m pral fè yon, on lè m ap di m pral fè yon egzèsis avè l. Ah, ou ka montre moun sou machin ou an? Wi. Ebyen, on lè vin chèche m pou montre m. M ka fè l kondi. Non, fò w gen pèmi. Ah. Ki vle di, menm kote w ap aprann moun nan nan lokal la oubyen sou tèren an, fòk gen pèmi? Isit pa tèlman gen tèren non, se nan wout li pi fasil se nan wout pou moun nan al fè egzèsis la. E vre? Ya. Yo pa mete w yon kote espesyal.